M vle konprann nan pyèj nou pran jodi a. Kòman w konprann polisye fè penetrasyon Boyd, SWAT, BRI, CIMO, yo antre. All Black ap fè penetrasyon atè. Sa vle di pye nèg sa yo t atè yo menm, y ap penetre. Lè yo fin antre anndan, bandi yo kòm entelijan yo menm ki pi, m pa konnen, petèt gen lè pi entelijan pase nou, yo kite n antre. Epi, m pa konprann kòmsi nou pran yon espas, la pou yo di lapolis pran yon espas, pa gen okenn team oubyen okenn anyen ki vin bloke espas sa. Lapolis fin antre, de petèt distans 42 a 34, monchè, lè n rive nan 34, lapolis genlè panse yo alèz. Nèg yo pase apre, yo koupe wout, yo met bagay. Pandansetan, gen yon team, gen yon bagay nan lapolis la ki rele DG 20. DG 20 gen yon dwòn, se li ki kontwole dwòn lapolis la k ap bay enfòmasyon. Lame, se li ki sou, se nèg militè yo ki sou anjen lou a. Lè nèg yo vini pou tounen, nèg bòy avèk SWAT yo ki t antre, yo vini pou yo tounen, yo pa ka tounen. Yo pran nan twou ke yo kweze pou n ta pase a. Kounye a, rele anjen lou, anjen lou an pàn lwil. Pa gen lwil. E moman an, CP Boy. Respè pou ou, CP Boy. Ou fè tout sa w kapab. Polisye k mouri jodi a, e pa sou konsyans ou. CP Boy, respè pou ou. E nan moman an, y ap fè lwil. Yo fè 30, 45 minit pou yo jwenn lwil. Lè anjen lou a vini, militè yo, m pa konn si se twòp frap, twòp bagay y ap pran. Kounye a, yo fè de kout pèl, yo panse yo branche twou a, twou a pa bose vre. Men antretan, nèg yo tante plizyè fwa lage koktèl molotòv, lage bagay pou yo boule de chak nan yo. Polisye yo, a chak enstan, yo riposte, yo kenbe, yo kenbe, yo kenbe jiskaske pa bagay. Kounye a la rive jiskaske blende a ale, blende a ale, e pa blende a non, e anjen lou a ale, nèg yo pa resi soti. Mesye, nèg yo fè prè de 2 zèdtan ap pale sou radyo, lapolis ap rele. Gon degre, gon polisye ki di, mesye, n ap mouri nan blende a wi. Nou pa ka menm pran souf ankò. Tout lapolis la ap tande. Se kounye a, nèg yo rive yon degre, imajine nèg yo nan blende, yo ap ouvè pòt blende pou yo tire a bandi. Lè polisye yo wè popilasyon an vin anvayi yo, popilasyon an pran pòz, y ap evakye nèg yo. Se menm moun sa yo ki vin pran pòz y ap evakye nèg yo, se yo pran nèg yo, yo mennen yo bay bandi yo, se yo pran zam yo tou yo remèt bandi yo. Men sa k pral pi imilyan an, sa k pral pi imilyan an, lè gon yon nèg nan, yon polisye ki rele, endikasyon l Chevalier nan SWAT, se polisye sa k sove anpil polisye ki pa mouri anndan an, ki pa fin mouri yo mennen lopital, se Chevalier ki sove avè yo, Chevalier yon SWAT ki sove avè yo. Kounye a, yo rele tout BI nan lapolis la pou vin nan DDO. Mesye, tout BI desann nan DDO. Nèg ki t an sivil, ki te lakay yo, nèg ki vle vin bay kout men, vin bay kout men. Gen plis ke, gen prè 4 a 500 polisye anba nan DDO. Yon premye reyinyon fè, DG pale. Minis jistis vini. Depi kou m wè minis jistis la, m di, bon, nan kè mwen, m panse, bon, nou bagay, nou gon kouvèti legal, nou pral frape. O o! Sa rete, m tande kounye a, wo kòmandman pral chita pou prepare mòd operatwa. Apre yon 45, yon inèdtan, dezèdtan, DG tounen, vin pale, l di bon, kounye a bagay yo evolye piske nèg yo gon blende, e se pi bon blende lapolis la genyen, li nan men nèg yo, nèg yo gon M60 tou nan men yo. Kounye a fò n gon lòt mwayen. Men l di n ap atake yo kanmenm, men ki mwayen, men ki mwayen pou n al netralize yo. Pou jis kounye a m ap pale w la la, men l 10 è 20. Anyen pa janm fèt. Polisye parèy mwen yo, n a wè nan kisa nou pran. N a wè nan kisa nou pran. E youn nan bagay m ap di nou, nou wè tout sa k ap pase n la, la popilasyon pa leve yon ti dwèt. N a konnen kiyès kounye a ki zanmi n ak kiyès ki pa zanmi n. Se sa m te vle. Se sa mwen menm mwen vle di nou. N a konn kiyès ki zanmi nou, kiyès ki pa zanmi n. Lè n ap gaze moun, n ap fè nenpòt egzaksyon sou moun, yo di n lè pou n bay gaz, yo di n lè pou n bay gaz, e pa kont kont polisye k ap bay gaz, gen lè gaz la merite. Men lè n ap fè egzaksyon sou moun, fè bagay pou moun, kounye a n ap wè lè n nan moman difisil la, an verite, an verite, se pa sa polisye konn ap fè. Tèlman gen moun nan popilasyon m tande ki endinye, popilasyon t ap anvayi nou, nou t ap anvayi anba Vilaj de Dye, sa k pou fèt la l t ap fèt. Enben, mèsi a moun ki t ap tande vòys sa a, m swete n a pran konsyans. E m di pèp la, E pa tout polisye. Majorite polisye nan vant, nan zantray nou n soti. Nou vle yon bagay chanje. E se polisye sa k mouri a, e vle yo te vle fini avèk bagay Vilaj de Dye k ap fè kidnapin, etsetera, k fè yo mouri. Pa pran nou tout pou menm. Gen anpil nan nou, majorite nan nou, nou vle sa chanje. E sa k ap bay la la, nou pa ladan l. E mèsi anpil. Pwovèb la di se chyen k konn manje chyen, ebyen kounya m wè moun ap manje moun, lavi tinè. Mesye kounya e kounya mwen map konprann se kounya mesye map konprann lapolis pa bezwen nou vre tande mesye lapolis se tiye l bezwen tiye nou lapolis pa bezwen nou vre tande mesye na imajine nou mesye pou na imajine nou pou n prè de 12 nèg nan yon bakòp mesye pou prè de 12 nèg nan yon bakòp pou bandi menm jwenn mwayen menn vin pete bal sou nou ok bandi pete bal sou nou malgre sa nap mande ranfò non lapolis menn nap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo. Men chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo, malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menn. Malgre sa yo pran 3 nan nou menn. Gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye. Epi kounya pou nèg ap vin di m konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye. M pap fout janm ret nan lapolis mesye. Wa imajine w gade kote m kanpe la mesye. Gade kote m kanpe la. Nèg yo sènen m anwo yo sènen nou anba. Nou konbyen k la? Nou mezi nou 5 ki la. Ok mezi nou 5 ki la. Nou pa ka sòti. Ok nou pa ka sòti paske nèg yo jwenn nèg yo sènen nou menn. Si n sòti mete tèt nou sou gran ri y ap fizye nou. Nou mete tèt nou sou nou mete tèt nou sou sou bò teyat ankò y ap fizye nou mesye. Nou pa wè kisa pou n fè. Nou pa konn kisa pou n fè mesye. Telefòn mwen telefòn kominikasyon ti chaj nan men m mesye. Tout zanmi ke m ap rele. Tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye. Jiskaprezan nou kanpe la menn. E pandansetan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou n tiye pandansetan m gen madanm m gen pitit mesye. Kisa n vle m fè? Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye, depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa paske m pap kite bandi fizye m mwen menm. M pap kite bandi fizye m. M swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye. Fè mesaj la pase pou mwen mesye.